ale. Kenbe m e defann mwen pou toujou. Kenbe m e defann mwen pou toujou, legliz la. Hey! Kenbe m e defann mwen pou toujou. Kenbe m e defann mwen pou toujou. Bon bèje mwen tande e mwen va swiv ou. M ap mache ak ou. Kenbe m e defann mwen pou. E nan ou, e nan ou. Kenbe m e defann mwen pou. Ann ale legliz la. Ann ale, kenbe m e defann pou toujou. Ah, ah. Kenbe m e defann mwen pou toujou, toujou. Ann ale, kenbe m e defann mwen pou legliz la. Kenbe m e defann mwen pou toujou, toujou. Ale, kenbe m e defann mwen pou. Ann ale legliz la. Kenbe m e defann mwen pou toujou, papa. Kenbe m e defann mwen pou toujou, Jezi. Kenbe m e defann mwen pou toujou. Ay, kenbe m e defann mwen. Chante l, chante l, chante l, chante. Kenbe m e defann mwen pou toujou. Kenbe m e defann mwen pou. Ann ale legliz la. Kenbe m e defann mwen pou toujou, papa. Kenbe m e defann mwen pou toujou. Kenbe m e defann mwen pou toujou. Oh wi, sa va mache. Paske Kris okouran, l ap aji pou mwen. Oh wi, oh wi, oh wi, oh wi, oh wi. Sa pral mache pou mwen. L ap aji pou mwen. Ah, ah. Oh wi, oh wi, oh wi, oh wi, oh wi. Sa pral mache. Pi rapid, pi rapid. Mache, wi. L ap aji. Oh wi, oh wi, oh wi, oh wi, oh wi. Sa pral mache. Ann ale, ann ale, gras a. Paske Kris okouran, l ap aji. Oh wi, oh wi, oh wi, oh wi, oh wi. Ann ale legliz la, paske l ap aji pou mwen. Ah, l ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. Pase kòbèy la, fè ofrann. L ap aji, l ap aji. Ann tou fè ofrann nan. Ey! L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. Ann ale konsa. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. ap aji, l ap aji pou mwen. Dosye mwen yo, dosye mwen yo. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen. Leve men w konsa, l ap aji pou mwen. O, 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 l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen, di sa. Pa tande, tande, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. Chante. Wi. Jezi ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. Ann ale, ale, l ap aji pou mwen. Hey! L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou ou. Lage w. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. Lage w nan men l. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. Woy, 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 l ap aji pou mwen. Èske legliz ap louwe? L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. Kite l aji. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. Hey! Ann ale, ann ale, ann ale. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. L ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen. O, l ap aji, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. L ap aji pou mwen, l ap aji pou mwen. Ann ale, l ap aji pou mwen. Ann ale, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi, Bondye. Ann ale, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen. Non Jezi kounye. Ann ofri w lavi. Papa, hey! Resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi. Ann ale, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa, resevwa mwen, nan non Jezi. Ah, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi. Ah, men mwen, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, nan non Jezi. Ah, sispann viv pou mwen, kounya m ap viv. Eh, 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 eh. Sispann viv pou mwen. Kounya, sispann viv pou mwen. Legliz de Dye, sispann viv pou mwen. Jezi, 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 sispann viv pou mwen. Ann ale. Ay, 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 sispann viv pou mwen. Woy, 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 sispann viv pou mwen. Ah, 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 m pa ka viv pou mwen. Men mwen, men mwen, men, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi. Men mwen, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Hey, resevwa mwen, nan non Jezi. Men mwen, men mwen, men mwen, vin ofri w lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi. Ah, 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 nan non Jezi. Kenbe l, kenbe l sa. Nan non Jezi, ah, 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 nan non Jezi. Way, ah, eh, nan non Jezi. Resevwa mwen, nan non Jezi. Resevwa, resevwa, Jezi. Jezi, resevwa, resevwa mwen. Jezi, resevwa mwen, resevwa mwen. Jezi, resevwa mwen, resevwa mwen. Resevwa legliz la, resevwa non. Resevwa legliz la, resevwa mwen. Resevwa legliz la, resevwa. Leve men w konsa, leve men w. Balanse l bay Bondye glwa. Legliz de Dye dans le salut. Bay Bondye glwa. Eh, bay Bondye glwa, ba li glwa. Resevwa kounye a. Resevwa legliz la, resevwa. Jezi resevwa, resevwa asanble a. Jezi resevwa, resevwa timoun yo. Resevwa, resevwa pastè Figaro. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Jezi resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa rasanble a. Resevwa, resevwa legliz la. Jezi resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa asanble a. Resevwa, resevwa legliz. Hey! Resevwa, resevwa. legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa, resevwa. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Leve men, leve men yo, balanse yo, balanse yo, balanse, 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 balanse. Woy! Balanse, balanse, balanse. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Jezi resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa, resevwa. Resevwa, resevwa, resevwa. Resevwa, resevwa legliz la. Resevwa, resevwa legliz la. Pase, souke, souke men yo, souke men yo. Woy! Souke men yo devan. Bay Bondye glwa, hein. Legliz de Dieu dans le salut. Atire Bondye, atire Bondye nan mitan. Antre Bondye, antre. Louwe, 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 louwe. Hey! Louwe, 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 louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe la. Hey! Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe. Hey! Louwe, louwe. Louwe, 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 louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Ay! Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Ay, ay! Louwe, louwe. Ann ale ansanm. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Pa tande! Hey! Louwe, louwe, legliz de Dye. Ay, louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Hey! Louwe, louwe, louwe. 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 Epi souke kò, souke kò. Souke, souke. Wi. Souke kò devan Bondye. Souke kò, souke kò. Atire Bondye. Bondye la, eh. Eh. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. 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 Ay, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe. Legliz de louwe. Legliz louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Ay, louwe, louwe. Louwe, louwe, louwe. Louwe, louwe. Louwe, louwe. Louwe, louwe. Ann nou kriye glwa a Jezi. Béni soit l'Éternel. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel. Bay Bondye yon gwo lamen. Se enpòtan, sè a. Oh yes, amen. Nou mèt chita. Nou mèt chita. Konbyen moun ki kontan aswè a? Ah bon. Konbyen moun ki kontan aswè a? Nou mande medam yo, silvouplè, silans dèyè, silvouplè. N ap tann moun k ap pale yo, lè w fini, m avanse mwen menm. bay Bondye yon pakèt remèsiman. Paske li fè nou pase yon trè bòn semèn adorasyon e louwanj. Nou di le Senyè mèsi ki mete motivasyon anndan w pou ke chak swa pou kapab pran direksyon tanp lan pou nou vin adore li. E nou di Bondye mèsi paske li pa neglije adorasyon nou yo ak louwanj nou yo. Nou bay Bondye glwa pou sa. M ta renmen legliz aplodi le Senyè. Nou pa gen mo, nou manke ekspresyon. Nou manke vokabilè. Medam, n ap fè yon ti dezòd dèyè a, pa vre? Nou konnen byen m pa renmen sa. Madan pastè la e pou kite medam yo ap fè sa. E nou leve non Bondye byen wo. E nou rive moman kote pou nou kapab ekoute mesaj la parole de Dieu. Nou konnen dimanch, n ap tann ou vini a lè, vini bonè, pou ke nou kapab pase ansanm yon trè bon moman. Yon trè trè bon moman. Kote nou va gen chans pou nou tande gwoup dam yo avèk les chœurs d'hommes de nos églises ki va prezan, ki va sòti de Valparaíso, de Placilla, de Quinta Normal et de Colina. Nou va gonfle vwa nou ansanm pou nou ofri Bondye yon bagay espesyal. E konsa, n ap mande pou kapab byen prepare w, vini, pa rete lakay ou. Se yon pwogram k ap dire, paske nou gen anpil gwoup k ap chante nan pwogram nan. E nou ap genyen sèvis dòdinasyon, genyen des ouvriers ke n ap konsakre pou le service du Seigneur. Konsa, n ap bezwen trè, trè pasyan. E nou garanti nan maten, ou menm ki vini, pa gentan pran anyen, n ap genyen kafe avèk te, lèt disponib pou ke chak moun kapab pran quelque chose avant de commencer. Sè Ivana, nou kontan wè w aswè a. Nou kontan paske w konte pami nou, paske nou aprann ou pa t byen. E nou salye tout vizitè ki konte pami nou aswè a osi. Ke le Senyè nan imans amou li pa manke devèse gras li ak benediksyon l sou vi nou avèk tout fanmi nou. E nou pral tande mesaj pawòl Bondye. An nou fè yon kout priyè pou nou kapab mande le Senyè pale avèk kè nou. Dye Toupwisan, nou desann devan twòn ou pou nou mande w, silvouplè, aswè a, yon fwa ankò, pale avèk nou sur ce grand thème, unité au pouvoir. E deja, nou di w mèsi pou tout lòt predikatè, nan fason ke ou te itilize yo, pou ke nou te kapab benefisye pawòl ou. Ebyen, Senyè, aswè a, nan dènye jou sa, n ap mande w, silvouplè, pale avèk kè nou. Se kri kè nou devan toi, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gon bagay mwen vle raple w avan nou remèt predikatè la. Demen maten, n ap bezwen kout men nan netwaye vyann nan. Alò, sa ki fè jwa, se ke Colina deja gen 15 moun k ap vini nan maten. Gen 15 moun k ap fè deplasman, k ap vini nan maten pou netwaye vyann. Nou pa vle se sèl yo menm ki vini. E nou vle pou ke dam isit yo kapab bay akonpayman. Gen kèk ti aranjman k ap fèt nan tanp lan, netwayaj, pou ke gen manje ki fèt pou tout moun manje à la gloire de Dieu. Menm moun Koulina yo k ap vini, fòk gen manje ki fèt pou ke yo kapab manje a la grande. Sè Sadrak, aprè sèvis la, fè yon ti kominike avèk mwen, silvouplè, avan w deplase. Que le Seigneur vous bénisse. Mentnan, nou gen onè pou nou kapab prezante ou notre bien-aimé Jasnel Valestin, pou nou sa nan non de Jésus. Continuez. Bondye beni legliz li. Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen di Bondye mèsi pou gras li ak favè ke li akòde m dèske mwen jwenn privilèj aswè a pou m kapab kanpe, pou m kapab pale de la pa de li menm. Mwen di Bondye yon gran mèsi pou sa. E mwen di mèsi osi avèk bishòp la ki te fè chwa de nou aswè a pou nou te kapab pale de tèm sa ki se inite e pouvwa. Ke depi dimanch gen de predikatè, anviwon kat predikatè deja pale de tèm sa ki se inite e pouvwa. E jodi a, mesaj sa m kwè se senkyèm mesaj sou menm tèm nan. San nou pa pèdi tan, n ap mande ou kapab mete debou e n ap fè yon kout lekti nan Ak chapit premye, vèsè premye a 8. Théophile, je parlais dans mon premier livre de tout ce que Jésus a commencé de faire et d'enseigner dès le commencement, jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel, après avoir donné ses ordres par le Saint-Esprit aux apôtres qu'il avait choisis. Après qu'il eut souffert, il leur apparut vivant et leur en donna plusieurs preuves, se montrant à eux pendant 40 jours et parlant des choses qui concernent le royaume de Dieu. Comme il se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis. Ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Alors les apôtres réunis lui demandèrent : Seigneur, est-ce en ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël ? Il leur répondit : Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit venant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Mèsi, ou kapab chita. Kòm ou konnen l deja, e tèm pou revèy la, se te inite e pouvwa ke li tire nan Ak premye, vèsè 8, e Ak 2, vèsè premye a 4. Gen anpil rale ki deja fèt sou istorisite liv sa, se Doktè Lik ki te ekri l. Liv sa, se inik liv istorik nan Nouvo Testaman, se li ki rakonte istwa legliz la, kòman legliz la te kòmanse, savwa legliz primitiv, e li pale de travay apòt yo. Konnen ou deja konnen sa deja, nou p ap tèlman etènize sou pwen sa yo. Ebyen, inite, e nou wè se état de ce qui est un ou unique. Oubyen yon chose qui est une, ki se yon sèl bagay. Nou wè inite ankò, se sitou selon Labib, nou wè c'est un état d'unité, d'harmonie et d'amour entre les croyants en Jésus-Christ. Nou wè inite gen plizyè mo ki sinonim ansanm avè l, kòm amoni, bòn volonte, konkòd, konpreyansyon mityèl, ou dimwens kapab di menm panse. Epi kontrè di mo inite, c'est la discorde, l'indifférent, la confusion et la désunion. Kòm se de mo ki an je, inite e pouvwa, pouvwa se avoir de la possibilité de faire quelque chose. Ou dimwens, ou kapab di se yon a, se yon posiblite yon moun genyen pou fè yon bagay, se yon konpetans, ebyen ou kapab, si ou pa vle di pouvwa osi, ou kapab di pisans, otorite, tout revyen avèk pouvwa. Aswè a, nou gen pou nou kapab wè ansanm, premyèman, l'importance de l'unité, dezyèmman, que devons-nous faire pour conserver l'unité? Epi twazyèmman, pou fini, l'unité dans l'église favorise la progression. Bondye beni w legliz la. N ap mande w kapab prete nou atansyon nan ti moman ke n ap pase ansanm lan pou nou kapab fè l ansanm à la gloire de Jésus. Quelle est l'importance de l'unité? Nou wè inite a, li menm, li jwe yon gwo valè oubyen yon gwo wòl nan sosyete nou an. E non sèlman nan sosyete nou an, nan nenpòt kèl, keswa kominote ke li te kapab ye, ebyen nou wè linite li menm, li gen yon grand valè, ou dimwens nou kapab di li jwe yon gwo wòl. Poukisa li gen yon grand valè? Paske linite li menm, li repoze sur le respect mutuel, d'écoute et de compréhension. Nou wè linite, se pa sèlman a legliz linite li menm li nesesè, menm o pwen de vi politik, o pwen de vi sosyal, o pwen de vi relijyez e ekonomik, nou wè inite li menm se yon pwen ki esansyèl, ki ekstrèmeman enpòtan. Yon sosyete ki pa ini, yon sosyete ki pa mete tèt yo ansanm pou yo kapab viv, ki pa nan amoni, ebyen w ap fini pa wè sosyete sa ap demegri. Bondye beni w legliz. E nou gen kòm egzanp, nou kapab pran egzanp peyi nou, nou wè kòman bagay yo ye, dèske pa gen inyon, se dezinyon, dèske moun yo p ap viv nan amoni, nou wè de jou an jou kòman peyi a se efondre, peyi a ap efondre. Se sa k fè inite, li menm, li nesesè non sèlman pou legliz, pou lè kretyen, men pou tout kominote, pou tout sosyete, linite li menm, li ekstrèmeman nesesè. Nan yon sosyete kote inite renye, ki gen inyon, kote moun yo dakò pou viv ansanm, ebyen ap gen mwens dezòd, ap gen mwens pwoblèm, ap gen mwens diskòd, ap gen mwens konfizyon. Poukisa? Paske moun yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab viv. Ebyen yon sosyete ki ini, mòd de vi sosyete sa ap amelyore. Nou kapab pran kèk egzanp de gran peyi ki dakò, ki mete tèt yo ansanm, yo fè konsansis, e pa paske nan peyi sa yo pa gen kòripsyon, men lè rive moman pou yo pran yon desizyon fòmèl pou peyi yo, ebyen yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab pran desizyon an pou peyi a kapab avanse vè lavan. Bondye beni w legliz. Ebyen se sa k fè peyi sa yo, yo kapab mache de pwogrè an pwogrè. Ebyen de mèm pou legliz, ebyen nou menm ki se kretyen, ki aksepte Jezi kòm sovè e mèt, se notre devwa pou nou kapab viv dans l'unité. E Jezi menm te di sa, poukisa inite a enpòtan? Paske li di si yon wayòm divize, wayòm sa li p ap la pou lontan. Wayòm sa, si li divize kont li menm menm, y ap devaste. Sa vle di si andedan legliz la li menm li gen divizyon, si nou pa dakò pou nou viv ansanm, pou nou met tèt nou ansanm etanke de kretyen, pou nou fè travay Bondye, ebyen nou p ap ka ale vè lavan. Se sèlman lè nou mete tèt nou ansanm n ap kapab fè de pwogrè, n ap kapab reyalize de grandes choses. Nou wè Jezi nan priyè sasèdotal la nan Jan chapit 17, kote li t ap priye presizeman nan vèsè 11 epi vèsè 20 e 21, Jezi t ap priye, li te mande Bondye, premyèman pou disip yo kapab fè yon sèl. Bondye beni w legliz. Li mande menm jan li menm avèk Papa, yo menm yo se yon sèl, yo pa de. Ebyen li mande pou kapab, pou disip yo kapab fè yon sèl, pou kapab fè travay la. E nan vèsè 20 e 21, Jezi di non sèlman disip yo, e tout lòt moun ki va vin mete konfyans yo nan Senyè Jezi, ebyen, pou yo kapab fè yon sèl. Bondye beni w. Ebyen, se menm rezon ki fè mwen menm ansanm avèk ou, nou la, ebyen, nou reyini nou pou nou kapab adore Bondye nan yon sèl objektif, ke Lesenyè Jezi, li se Sovè e Senyè nou. Ebyen, apot Pòl, bò kote pa l, nan 1 Korentyen chapit 12, li ban nou kèk egzanp, li enimere de don espirityèl ke Bondye mete disponib pou legliz la. Nan don espirityèl sa yo ke Bondye mete disponib pou legliz la, ebyen, li di, li bay chak moun yon don diferan, tout pou litilite de ledifikasyon de legliz. Nan vèsè kontinye yo, li pran egzanp de lòm, de kò, yon kò, yon moun. Ebyen, li di kò a konpoze de plizyè manm. Se de menm legliz la, nan menm 1 Korentyen chapit 12 la, li konpare legliz la, li di legliz la se kò Kris la. Efezyen chapit 4 osi, li fè menm deklarasyon an ke legliz la, li se kò Kris la. E dèske li pran egzanp de kò a pou kapab ilistre, pou kapab di kò a li menm, ki gen plizyè manm, men tout manm ki nan kò a yo itil. Bondye beni w legliz. Pa gen yon manm nan kò a, ebyen, ki pa itil. E yo tout an akò. Pou kapab wè itilite de tout manm nan kò a, imajine w eseye frape pye w pou wè tout kò a ap santi doulè a. Si w ta eseye resevwa yon chòk nan zong men, tout kò a ap santi doulè a. Se jis pou kapab montre amoni ki genyen nan kò a. Bondye beni w legliz. Ebyen, si nou menm lòm ki fòme de plizyè manm, kò nou gen plizyè manm, apòt la di zye a pa ka di li pa bezwen pye a. E konsa tou, pye a pa ka di li pa bezwen zye a. Men an pa ka di li pa bezwen bouch la. E konsa bouch pa ka di li pa bezwen zòrèy. Paske yo tout, yo gen itilite yo. Bondye beni w legliz. E de menm pou nou ki se kretyen, Bondye ban nou divès kalite don, ebyen tout don ke Bondye ban nou yo, li mete disponib pou legliz la. Gen moun se don li ba l pou vin bale legliz la. Gen moun se li ba l don, ebyen de pwofesi, gen moun se don pou pote mesaj de la parole de Dieu. Ebyen tout se pou ledifikasyon de legliz. Bondye beni nou. Ebyen tout don sa yo, nou dwe mete yo disponib o sèvis de Dye. Pa dwe gen diskòd nan mitan nou. Frè a pa dwe ap di se mwen menm ki apot la, se mwen menm ki evanjelis la, se mwen menm ki kapab fè tèl bagay, men nou tout aple pou nou kapab viv ansanm nan amoni, tout sa Bondye ansenye nou, tout sa Bondye ban nou kapasite pou nou kapab fè pou li, ebyen pou nou kapab mete yo ansanm, pou nou kapab fè l nan amoni, san li pa gen diskòd, san li pa gen konfizyon, san li pa gen dezinyon nan mitan nou. Bondye beni w legliz. Ebyen, nan pasaj ke nou li a, nou wè Jezi fè disip yo yon rekòmandasyon. Li mande disip yo pou yo kapab rete a Jerizalèm, ebyen, pli presizeman, e sur le mont d'Olivier, se la yo gen koutim dabitid reyini dans la chambre haute. Ebyen, pou yo kapab tann sa li te pwomèt la e sa Papa te pwomèt la, ki se Lesentespri. Bondye beni w legliz la. Ebyen, disip yo, la parole de Dieu dit, yo te reyini, menm jan Jezi te bay rekòmandasyon an dans la chambre haute, ebyen, yo te gen yon sèl objektif. Yo te reyini nan yon komen akò. Objektif yo se te lapriyè epi rete tann pouvwa Sentespri a. Bondye beni w legliz. Yo t ap lapriyè san rete, ebyen yo te nan yon kominyon fratènèl pafèt, yo te mete tèt yo ansanm, yo te nan amoni, yo te ini yo ansanm, ebyen pou kapab tann pouvwa ki se Lesentespri ki va vini, ki va desann sou yo, e lè Sentespri a vini, li va ba yo pouvwa ak pisans, ebyen pou yo kapab preche levanjil. Ebyen, la parole de Dieu dit, sou dizyèm jou, aprè Jezi Kris te fè rekòmandasyon an, au jour de la Pentecôte, Lòske lè disip reyini, y ap lapriyè, e te gen plizyè, anpil lòt nasyon, dè Jwif, yo rele Jwif sa yo Jwif elenit ki te pran nesans andeyò d'Izrayèl, ebyen yo te reyini pou yo te kapab fete fèt senkantyèm lan. Sètalò, pandan disip yo ap lapriyè, lapawòl de Dye di, pouvwa Sentespri a desann sou yo. E pandan pisans lan desann, ebyen yo te pran pale nan diferant lang. Lòt nasyon ki te la, Jwif ki te pran nesans nan lòt peyi, ebyen yo te tande disip yo ap pale nan lang orijinal yo. Bondye beni w legliz. Ebyen sa te yon gran etònman pou yo, paske yo, disip yo, yo pa t pale lòt lang yo, ebyen yo tande anba pouvwa Sentespri a, sou lonksyon, sou lenfliyans di Sentespri, ke disip yo t ap pale nan lang pa yo. Se nan menm okazyon sa, apòt Pyè, sou lonksyon di Sentespri, li pral pwofite pou l kapab pwononse yon diskou, pou l kapab prezante lè Jwif, Jidayis, le Senyè Jezi Kris, poukisa Senyè Jezi te vini, poukisa li te mouri, poukisa li te krisifye, e li menm li resisite, li pa pami mò yo ankò, men li a la dwat de son Pè. Bondye beni w. Ebyen, la pawòl de Dye di, te gen anviwon 3000 am ki te vivman touche pa le Sentespri atravè pawòl apòt Pyè t ap pwononse yo, ebyen yo te dakò aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt. Yo te vin mete konfyans yo nan le Senyè Jezi. E nan Ak 2 vèsè 42 pou kontinye, la pawòl de Dye di, moun ki te aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt yo, ebyen, yo te pèsevere dans l'enseignement des apôtres. Bondye beni w legliz la. Sa vle di menm amoni ki te gen nan disip yo, pou yo te kapab pèsevere nan ansèyman Jezi Kris te ba yo pandan Jezi Kris te sou tè a, e menm amoni, menm inite ki te nan yo menm lan, menm konpreyansyon mityèl la ki te nan yo menm lan, ki te kapab fè yo reyini dans la chambre haute pou tann pouvwa Sentespri a, ebyen menm inite sa li pral travèse pèp la, Bondye beni w legliz, pou pral fè pèp la reyini pou yo kapab tande ansèyman apot yo. Ebyen se menm amoni sa ki dwe gen andan legliz de nos jours. Menm inite sa, menm inite ki t ap degaje dan legliz primitiv, ebyen se menm inite sa ki dwe degaje nan legliz nou yo. Premyèman, inite a, li dwe degaje nan ouvriye yo dabò, apre sa, inite a pou l kapab travèse pèp la. Paske nou wè premyèman, apòt yo, yo te nan amoni. Si te gen divizyon, diskòd nan mitan apòt yo, mwason sa ki te fèt nan jou Pannkòt la, petèt kòm Lesenyè Jezi Kris li gen tout pouvwa, li souveren, li te kapab pase yon lòt mwayen, men jan mwason rekòlt sa te fèt la, li pa t ap fèt. Se paske l te gen inyon, se paske disip yo te ini yo nan yon sèl objektif, paske se sa lapawòl de Dye di, lè yo te dan la chanm wot, yo te gen yon sèl objektif, yo tout te fikse zye yo sou yon sèl bagay. Bondye beni nou. Yo tout te gen menm panse, menm lide. Sa di sa apòt Pyè t ap panse, se sa apòt Jan li menm li t ap panse. Tout lide m di m pandan apòt Pyè kanpe ap pwononse diskou a, se kòmsi apòt Jan li menm li sou jenou l, li ap entèsede pou apòt Pyè. Apòt Jak li sou jenou l, y ap entèsede pou apòt Pyè. Y ap mande pou Bondye kapab touche pèp la, pou yo kapab vini a la repantans. Sa vle di te gen yon amoni. E dèske te gen yon amoni, enben amoni sa, li pral travèse disip yo. Li pral travèse pèp la, li pral fè pèp la ki aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt la pou yo kapab chita, pou yo kapab tande ansèyman kòman pou yo kapab sèvi Bondye byen. Bondye beni nou. E non sèlman yo te chita pou yo te tande egzòtasyon, pou yo te pran fòmasyon kòman pou yo sèvi Bondye byen, ebyen yo, la parole de Dieu di, yo te ap viv dans la communion fraternelle. Yo t ap viv ansanm. Pa t gen diferans antre yo etanke frè e sè. C'est de même pour nous, l'église de Dieu dans le salut. Pa dwe gen diferans ant nou. Nou tout se frè avèk sè. E nou fè yon sèl nan kò Kris la. Paske se nou menm Bondye aple pou kapab sèvi l. Nou tout, nou se patizan de Jezi Kris, de menm apot Pòl te di avèk pèp Korent lan, lè te gen ti divizyon ki te filtre anndan legliz la, li te di yonn plante, yonn plante, lòt la awoze. Men pou ki moun n ap travay? Se pou yon sèl mèt. Bondye beni nou, wi. Rekòt la, se lè Senyè Jezi ki pral fè rekòt la. Se sa k fè pa dwe gen divizyon nan mitan nou, men nou dwe ini nou pou nou fè travay Bondye a, nou dwe viv nan amoni, nou dwe viv ansanm, tankou frè avèk sè, e pa dwe gen diferans, mwen se sè entèl, pa dwe gen diferans, mwen se frè entèl. Nou tout, Bondye plase nou nan plas nou pou nou kapab fè travay li. E non sèlman pèp la, yo t ap viv dans la communion fraternelle, yo te konn pataje pen an, sa nou rele la fraction du pain. E, sa vle di, la Sainte Cène. E nou wè ankò, pèp la, yo te pèsevere dans la prière. Pèp la te gen yon vi de priyè. Avèk tout bagay sa yo, pèp la, yo menm yo t ap swiv la, ebyen, sa ta pral koz legliz la, non sèlman legliz la ap grandi an kantite, ebyen, legliz la te grandi an kalite. Bondye beni w, legliz la. Bondye beni nou. Ebyen, se sa legliz nou yo bezwen jodi a. Nou bezwen asidi dans la parole. Nou bezwen viv ansanm, viv dans l'harmonie. Nou bezwen fè yon feso tout bon vre. Pafwa, souvan fwa, nou reyini, men nou pa ini. M kwè se pa o aza le Senyè Jezi, li te enspire nan Bishop Figaro pou te kapab vini avèk yon tèl tèm, inite e pouvwa. Ou pral wè pouvwa pral vini, pisans lan ap desann, men se paske disip yo te dakò rete dans l'unité. Sa vle di si pa gen linite, p ap genyen pouvwa, p ap genyen pisans, p ap genyen otorite. Bondye beni w legliz. Si inite pa renye nan mitan nou, si se diskòd ki genyen nan mitan nou, p ap genyen pouvwa. Nou p ap kapab, n ap fè peu de choses, men les grandes choses, nou p ap ka fè yo. Se sa k fè li bon, li ekstrèmeman enpòtan, ebyen, pou kapab gen inite lakay nou etanke kretyen. Inite a, ebyen, nou dwe mete li an valè. Si gen nan nou k pa t konn mete inite, ki pa t gen an objektif, an pèspektiv, pou nou kapab viv dans l'union ansanm, ebyen, m kwè apati de semèn sa, ebyen, ou pral chèche tout lè mwayen posib pou kapab viv nan linite ansanm avèk frè e sè w yo. Bondye beni nou. Que devons-nous faire pour conserver l'unité? Pour conserver l'unité, il y a des attitudes ou des actes ke nou menm, etanke kretyen, nou dwe abandone, nou dwe lese. Tel que l'égoïsme. Egoyis se yonn nan gwo ènmi achane ke tout kretyen genyen. E se yonn nan bagay ke tout kretyen te sipoze ap veye tout jounen sou lavi yo pou yo pa gen ego lakay yo. Bondye beni w legliz. Paske legoyis, li kapab detwi menm yon peyi. M pa ta di w pou yon legliz. Kote ki gen ego, frè a, w ap wè l kapab di w, se sèl mwen k ka chante kantik la. Se sèl mwen k kapab jwe mizik la. Se sèl mwen ki kapab preche. Se sèl mwen ki kapab ansenye. Si pa mwen ki fè l, bagay la pa bon. Bondye beni w legliz. Gen de moun pa gen anyen ou fè devan yo ki bon ditou. Tout sa se lego. Men yon legliz ki vle viv nan inite, ebyen yo dwe veye lego pou yo pa gen legoyis lakay yo. Dezyèm bagay, la jalousie. Nou dwe siveye jalouzi, yon legliz ki vle viv nan inite, nan inyon, yon legliz ki vle viv ansanm nan pafèt amoni, ebyen pa dwe gen jalouzi, pa dwe gen frè k ap rayi sè, pa dwe gen sè k ap rayi frè, pa dwe gen moun k ap anvye sò lòt, paske Kris rele nou pou nou kapab fè yon sèl, pou nou viv ansanm. Pa sipoze gen frè ni sè k ap veye pou frè a fè echèk, ou di mwen si frè a ta nan yon eprèv, pa gen frè ak sè k ap kanpe, k ap ri frè a paske li nan yon eprèv, oubyen k ap ri sè a paske li nan yon eprèv. Okontrè, Labib di, si frè w la ta nan yon eprèv, ta yon moman difisil, ou dwe mete ajenou pou kapab priye Bondye, pou Bondye kapab soutni l, pou li kapab rete fèm nan moman eprèv la, pou li pa dekouraje, pou li kapab rete pèseveran. Bondye beni w legliz. Twazyèm bagay ki kapab antrave kous nou nan inyon nou avèk Kris la, se lakritik. Gen frè, gen sè pou ti krik, ti krak, li kritike frè l la pou ryen. Gen pafwa kritik la, li pa wè sa pou l ta di, men kanmenm, li gen yon kritik, li gen yon bagay a repwoche. An palan de la kritik, li gen kritik ki konstriktiv, e konsa tou, li gen kritik ki destriktiv. Dan la kritik konstriktiv, ebyen, si te pou konstwi, si te pou amelyore lè choz, li bon, ou kapab fè l. Bondye beni w legliz. Ou kapab fè l pou amelyore lè choz. Men evite kritik ki la pou kapab detwi frè w la, kapab detwi sè w la, evite l, paske bagay sa yo, li pa an akò avèk amoni nou avèk Kris la. Katriyèm bagay, se la kalomni. Gen frè ki toujou pran plezi, gen sè ki toujou pran plezi pale dè do frè yo. Devan frè a, bonjou frè entèl, Bondye beni w, frè entèl. Se bèl souri, bèl janti, se bèl akolad, men pa dè do frè a, se kout pouya, ponya nan do. Bondye beni w legliz. Pa do frè a, gen bagay li ap di pa dèyè do frè a, men pa devan frè a, li pa gen kouraj pou li kapab kanpe, pou kapab di sa devan frè a, tout sa yo se kalomni ke li ye. E la pawòl de Dye di, tout moun k ap pratike bagay sa yo, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Bondye beni nou. Yon legliz ki ini pou viv ansanm, pou sèvi Kris la, dwe evite la kalomni. Senkyèm bagay nou dwe evite, lè pawòl malsèn. Nan liv Efezyen an, chapit 4 la, si m pa twonpe m, w ap wè apòt Pòl ap konseye pèp Efèz la pou yo kapab evite pou dè pawòl malsèn, move pawòl pa soti nan bouch yo. Bondye beni nou. Paske nou menm nou se dè kretyen, dè moun ke Bondye sanktifye. W ap wè Bondye nan apèl Ezayi, lè Bondye rele Ezayi pou vin sèvi l, Ezayi di non, li p ap kapab paske l konn di move pawòl nan bouch li. W ap wè sa Bondye fè, li sanktifye bouch Ezayi pou Ezayi kapab yon pòt pawòl pou li. Se de mèm pou nou lè kretyen, d'une façon à une autre, Bondye sanktifye bouch nou, bouch nou, menm bouch sa k ap lonmen non Bondye a, k ap lonmen non Jezi a, li pa la pou dè pwopo malsèn, dè pawòl enjiryez. Antanke kretyen, nou dwe veye sou bagay sa yo. Tout bagay sa yo kapab mete dezakò nan mitan nou. Yo kapab mete dezinyon nan mitan nou. M p ap dakò pou m tande sè entèl ap pale mal. Bondye beni w legliz la. M p ap dakò pou m tande frè entèl ap di vye bagay sou mwen. De mèm pou ou, ou p ap dakò pou frè Jasnèl ap di vye bagay sou ou. Sa vle di sa kapab mete nou an dezakò, an dezinyon. Men pa bliye, Kris rele nou pou nou kapab viv ansanm. De mèm kò a, li menm ki gen plizyè manm, ebyen tout yo mete yo ansanm an amoni pou kò a kapab fonksyone byen. Ebyen de mèm nou menm ki se kretyen, nou dwe mete nou an amoni, ebyen pou tout pati nan legliz la, tout antite nan legliz la kapab sèvi byen. Bondye beni nou. E se pa yon sèl antite, se pa sèlman ouvriye yo ki aple a être unis, men lè mizisyen osi yo dwe ini yo. Kè chant lan dwe ini li. Depatman òm lan nou dwe ini nou. Depatman dè dam nou dwe, yo dwe ini yo. Tout depatman ki egziste nan legliz la, yo dwe ini yo ansanm, men nan yon sèl objektif. Bondye beni nou. Objektif la se wè Lesenyè. Jezi. Se pa yon travay pèsonèl, travay lakay Bondye se pa yon travay pèsonèl ke li ye. Se yon travay Bondye aple w, li konfye w pou w kapab fè pou li menm. E se travay sa, menm travay sa Bondye te konfye disip yo, e se te travay sa ke yo t ap fè, men sou kisa? Sou lenfliyans di Sentespri. Yo te kite Sentespri a, pouvwa ke Bondye te pwomèt ke yo va resevwa, ebyen yo te resevwa pouvwa, e dèske yo te resevwa pouvwa, ebyen yo te gen fèm asirans pou yo te kapab kanpe, pou yo te kapab fè travay Bondye. Bondye beni nou. Ebyen nou menm osi, menm pouvwa sa, menm pisans sa ki t ap degaje nan disip yo, nou menm osi nou resevwa pouvwa osi. Depi le jou nou te aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt nou, nou te dakò pou nou te abandone peche, pou nou te kapab swiv Jezi. Ebyen, nan Efezyen premye vèsè 13, le Senyè Jezikri di, li ban nou le Sentespri. Ebyen, menm pisans ki t ap degaje nan disip yo, li nan nou menm osi. Pafwa, se nou menm ki antrave pouvwa Sentespri a, ki fè pouvwa Sentespri a li menm, li pa ka manifeste nan lavi nou. Kòman nou antrave pouvwa Sentespri a? Se atravè ak nou yo, se atravè konpòtman nou, se atravè fonksyònman nou. Ebyen, se paske nou pa nan akò, nou nan dezakò, pa gen inyon nan mitan nou. Ebyen, jan pou pouvwa Sentespri a ta manifeste, li menm li pa ka manifeste. Ebyen, antanke kretyen, nou dwe fè anpil efò, ebyen, pou nou kapab evite bagay sa yo. Nou wè lapawòl de Dye di dan legliz primitiv, ebyen, legliz la t ap grandi an kantite e an kalite. Ebyen, antanke imen, sa ka rive, ka gen ti diferans ki rive nan mitan nou. Men se kòman nou konsevwa yo, kòman nou wè yo, e ki dispozisyon ke nou pran tou antanke kretyen pou nou kapab rezoud yo. W ap wè nan menm legliz primitiv la, kote la parole de Dieu di ki te reyini dans l'enseignement des apôtres, ebyen yo t ap viv dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain, ebyen yo te pèsevere dans la prière. Ebyen te gen yon ti neglijans ki te vle glise, se sa k la nou ta pral soti avèk ministè dè dyak. Ebyen apòt yo, yo menm yo ki konsantre sou lansèyman, yo di travay sa ap twòp pou yo, te gen dè vèv ki te neglije nan parapò de distribisyon ki t ap fèt. Ebyen yo mande pou pèp la kapab chwazi sèt dyak pou kapab vin sèvi legliz la. Bondye beni w. Tout sa se pou legliz la kapab kontinye nan amoni, nan inyon, pou pa gen dezinyon nan mitan yo. Sa vle di, antanke kretyen, kapab gen ti endiferans ki vini, men nou dwe mete nou disponib pou nou pran disponiblite, ebyen pou nou kapab rezoud sa nan yon mwayen ki pi vit ke posib. Bondye beni nou. Paske la parole de Dieu dit, le voleur ne vient que dérober et détruire. Men kisa le Senyè Jezi vini pou fè? Se pou bay lavi letènèl, e li bay lavi letènèl la an abondans. Yon lòt pa ankò, la parole de Dieu dit, Satan le dyab ap kontoune autour de nous, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il nous dévore. Sa vle di se pa volonte Satan, si se volonte Bondye pou legliz la kapab ini, nou wè Jezikri li menm, li te priye pou legliz la kapab viv nan inyon, ebyen se pa volonte Satan pou nou viv nan inyon. Se sa k fè antanke kretyen, nou dwe trè veyatif, nou dwe ap veye sou nanm nou. Bondye beni w legliz la. Non sèlman w ap veye sou nanm ou, w ap veye sou nanm frè w la, w ap veye sou nanm pwochen w lan. Paske Satan ap kontoune nou, y ap vire nou tounen pou l wè kòman pou l kapab fè nou tonbe. Li tankou yon lyon ki move, ki grangou, ki prèt pou devore. Men si nou rete nan linyon, n ap yon legliz ki fò. L'unité dans l'église favorise la progression. Pwogresyon ke linite a favorize nan legliz la, li pa sèlman de manyè espirityèl, men pwogresyon sa tou, nou kapab wè l de manyè ekonomik e sosyal osi. Yon legliz k ap viv nan inite, premyèman, legliz sa, non sèlman l ap grandi espirityèlman, sa vle di, legliz sa ap kwase, ap gen kwasans, de menm pou legliz primitiv, nou wè ki t ap grandi an kantite men an kalite osi. Ebyen, yon legliz k ap viv nan inyon, nan amoni, yon legliz ki met tèt ansanm pou kapab viv, legliz la ap fè pwogrè espirityèl. W ap wè kwayan yo ap pwogrese. W ap wè kwayan yo ap mache de viktwa an viktwa. Poukisa? Paske legliz la ap viv nan inite. E de manyè ekonomik osi, legliz sa ap yon legliz ki beni. Paske frè yo dakò pou met tèt yo ansanm pou yo kapab viv. W ap wè de frè kapab mete ansanm pou fè biznis, pou yo kapab kolabore, epi depi gen biznis, ap gen pwogresyon. Depi pa gen divizyon. Bondye beni w legliz. E de manyè sosyal osi, legliz ap pwospere, legliz ap fè dèzèv, ap gen dè entèlektyèl nan legliz la, ap gen dèzòm, dè fanm konpetan, konpetan e konpetant nan legliz la. Poukisa? Paske legliz la dakò pou kapab viv dan linite. Etanke frè, Lesenyè Jezi, li ban nou obligasyon, yon enperatif pou nou viv ansanm nan lanmou. Bondye beni nou. Pou nou viv nan inite. Se pa yon chwa ke li ye. Pou legliz kapab viv nan inite, li pa yon chwa. Li se yon enperatif. Nou tout nou aple, soti nan bishòp la pou rive nan moun ki pi piti andedan legliz la, nou aple pou nou kapab viv nan inite. E nou dwe fè tout sa nou kapab, tout sa ki depan de nou, pou nou kapab viv nan inite. Bondye beni w legliz la. Nou dwe rechèche linite nan amoni, nan lapè e nan konpreyansyon mityèl. Nou dwe chèche kòman pou nou kapab viv byen youn avèk lòt, youn respekte lòt, epi n ap wè legliz nou an ap grandi, legliz la ap fè, legliz la ap pwospere. Ebyen, se konsa, nou wè legliz primitiv la, dèske yo t ap viv nan inite, legliz la te pwospere. Yo te fè de pwogrè espirityèl, ekonomik e sosyal. Lòske pouvwa te desann sou disip yo, pouvwa Jezi t ap pale a, pou nou kapab wè pwogresyon legliz la d'une autre part, ebyen pisans Jezi te pwomèt yo a, pisans lan li pa t sèlman te la pou disip yo te kapab preche levanjil, ebyen pisans lan osi li te pèmèt disip yo fè dè mirak e dè pwodij. Bondye beni w legliz la. Disip yo t ap mache de viktwa an viktwa. Kote yo t ap pase, yo t ap geri malad yo, yo t ap chase demon. Tout sa se atravè pouvwa ke yo te resevwa pa le Sentespri. Men tout sa se paske te gen inite. Lorsqu'il y a unité, ebyen, y ap gen pouvwa. E lòske li gen pouvwa, ap gen pwogresyon, ap gen kwasans, legliz ap miltipliye, legliz ap grandi, legliz ap fè pwogrè. Ebyen, legliz primitif, pli presizeman lè nou gade nan Ak chapit 5, nou wè tèlman pouvwa t ap ajite, pisans lan, Lesentespri t ap ajite nan disip yo, nou wè menm lonbraj apòt Pyè, menm jan Jezi te di avan ke li t ale, li te di disip yo li prale, men li konnen disip yo pral fè plis bagay pase l, paske ti tan li gen pou l pase sou tè a li minim anpil. Bondye beni w legliz la. Nou wè apòt Pyè, menm lonbraj li, yo te pote dè malad, dè bwate, dè zavèg. Lonbraj apòt Pyè ki pase senpman sou maladi yo, ebyen nou wè maladi yo, yo jwenn gerizon. Bondye beni nou. An nou di inite e pouvwa. Inite e pouvwa. Poukisa? Se paske te gen inite. Ebyen, lòske gen inite, ap gen pouvwa, ap gen pisans, ap gen otorite. Pa t gen maladi ki te kapab reziste devan mesye yo atravè pouvwa Bondye ki t ap travay nan yo menm. Disip yo, yo menm sèl, yo pa t anyen. Men avèk pouvwa Bondye yo te resevwa, ki te siveni si yo a, ebyen yo te resevwa pisans, kapasite pou yo kapab fè dè mirak. Ebyen, si legliz la rete nan inite osi, si legliz la rete nan inyon, si nou ap viv nan pafèt amoni, menm jan legliz primitif yo t ap grandi an kantite e an kalite, ebyen legliz nou yo y ap grandi an kantite e an kalite osi. Menm jan legliz primitif yo t ap mache de viktwa an viktwa, apòt yo te gen pouvwa pou yo te kapab geri malad yo, pou yo te kapab chase demon yo, pou yo te kapab fè enpozisyon dè men pou maladi te kapab geri. Pisans lan li la nan mitan nou, se nou menm ki antrave pouvwa Sentespri a. Ebyen nou menm tou, depi n ap viv nan inite, depi gen yon pafèt amoni nan mitan nou, ebyen menm jan disip yo t ap fè dè mirak, ebyen nou menm nou kapab fè osi legliz. Ke Bondye beni nou. Aplodi pli fò yon lòt fwa. Aplodi, aplodi le Seigneur. Le thème unité, se youn nan gran mo de levanjil. Se yon gran, gran, gran mo. Paske Dye di nan Matye 18, si de moun mete yo an akò pou yo mande Bondye yon bagay, Bondye ap fè l. Ou wè, sou vèsè sa a, si nou pa an akò, nou pa ka priye ansanm. Priyè a p ap fè efè. Ou gen dwa gen yon demon kanpe la, ekip ki reyini pou chase demon an, si yo pa an akò, yo p ap ka chase demon an. Nou p ap pwisan si nou pa ini. Jan m t ap di yè, espri inite a la, men advèsè a toujou vle divize nou. Jan tèks lan di, le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. E se youn nan grand arm advèsè a itilize pou rann nou fèb. E nou trè, trè fèb. Se ti kras inite nou genyen an ki mennen nou la. Se ti kras inite nou genyen an fè aprè karantèn nan, malgre nivo povrete nou, paske gen moun ki te pèdi travay yo. Malgre jan nou te, nou ka achte yon lokal pou 160 milyon peso, e si nou te gen yon inite pafèt? E si nou te gen yon inite pafèt? Nan 2, 3 zan, ou te ka tande Legliz de Dye gen yon sipèmakèt. Legliz de Dye genyen yon feriteria. E kounye a la, ou kòmanse wè majorite fidèl nou yo, se avè nou yo travay. Nou gen kapasite, nou t ap kòmanse gen kapasite, nou voye de jèn gason e de jèn fi ale nan inivèsite. E nou t ap ka kòmanse oryante yo. Nou chwazi 5 jèn gason, nou chwazi 9, 10, nou di bon, 10 timoun sa yo, tout pral etidye medsin. E la, wi, vizyon an kòmanse. Se pa yon inite pafèt. Gen rèv nou gen. E y ap rete bagay ki ekri. Men pou mwen, objektifman palan, pou bagay m konnen m gen ekri, m ekri. M ta dwe fè, men m gentan wè. Bon, alò, e pa mwen k ap kontwole vi m, e Dye ki kontwole vi m. E se pou rezon sa, m oblije kòmanse ap chèche des fils ministériels pou m ka enkane sa m gen anndan yo. E petèt, sa Bondye gen kè yo, lè m mouri, li ta kontinye nan menm liy nan. Men nou te ka gen yon legliz la, majorite moun yo avè nou travay. Ba yo bon salè, peye FOUNAS yo. E a pa tankou lòt sosyete yo, non. Men nou te ka fè yon bagay serye. Yon seri d'adolesan la, nou te ka kòmanse pare des jeunes garçons, des jeunes filles pou nou voye nan medsin, des jeunes garçons, des jeunes filles pou nou voye al etidye enjenyè. Wi, etidye enjenyè. Men lòske se paran timoun nan k ap oryante timoun nan, ou pa ka di timoun nan, men sa pou l al etidye. Avèk gen rèv legliz la genyen, fò li ka gen lajan. E nan pa gen lajan nou fè nou pa ka gen yon bon grenn mizisyen. Yon bon mizisyen. Alò, nou konprann tout mizisyen se zanj yo ye, yo pa manje. Yo pa sesi, yo pa sela. M panse ke legliz de Dieu Salut, jan n ap di yè, m wè inite a, ti kras inite a la. Nou gon ti pousyè. Mwen gen moun ki di nou gon lòtyè. On ti priz, nou gon ti priz inite. Men ann nou travay pou nou fè l konplè. Ou konn sa m ta renmen di nou? Ke nan mitan nou pa gen chwi, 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 chwi. Sa w pa ka di devan frè w la, pa di l dèyè do l. Mete lang ou nan brid. Bay tèt ou obligasyon pou renmen frè ou. Bon, menm lè l pa renmen ou menm. Menm lè l pa renmen ou, menm lè l pa vle ou. Paske ou wè lòm nan, depi ou wè moun nan gon bagay anndan li pa renmen fòm tèt ou, ou pa gen anyen ou ka fè pou fè l renmen w. Fè l renmen w. Se sa fè yo di Jésus est le meilleur ami existé. Le meilleur ami. Wè, à la croix, menm nèg ki kloure l yo, wi, li di, Père, pardonne-leur, parce qu'ils ne savent ce qu'ils font. E nou dwe swiv tras li. Labib di se pou nou gen menm santiman avèk Kris. E youn nan bagay mwen fè efò lakay mwen, pou m pa gen pèsonn nan kè m. M pa gen kote pou m kenbe moun nan kè m. Dabò nan tan m ap viv la, m pa gen tan pou bagay sa yo. M pa gen tan pou pale anpil. Pou fòs etid m gen pou prepare, m gen tan pale anpil. M pa gen tan pou bagay sa yo. M pa gen bagay m tande, m pa menm tande w menm. M soud. M soud paske se vanse m ap vanse. Lapè Bondye avè w, byeneme. Pa tande mesaj yo pou tande. Pratike. Menm pawòl sa w tande la, e li k ap jije w. Li di, des livres fut ouvert. Des livres fut ouvert. Fè atansyon. Nou gen obligasyon pou nou fè yon sèl. Bon, dabò, nou resevwa, bon, kisa k fè nou pa ka fè yon sèl? Si nou tout gen menm Sentespri. Vwala. Si nou tout gen menm Sentespri. Labib di, yon sèl Sentespri, yon sèl esperans, yon sèl Bondye. E la, ou pral konprann li pa yon bagay ki natirèl. Se yon bagay espirityèl li ye. Yon bagay espirityèl. Men yon bagay m pa konprann tou. Kòman fè lòt nasyon yo pa menm kwè nan Bondye? Yo ini, yo fè peyi yo. Yo ini, yo fè peyi yo. Yo fè bèl wout nan peyi yo. Yo fè wout anlè, wout anba. Men nou Ayisyen, kòb wout la, nou kraze l. Kòb wout la, nou mete sou kont nou. Nou mete sou kont nou nan bank Laswis. Epi vye peyi a menm pousyè. Ou konn lafwa dènyè, gon bagay ki m tande, ki fè m tris anpil. Paske nan etid nou, nou te gen fè 4 an Pòtoprens. Nou fè 4 an Pòtoprens. Yo di mwen, tankou devan katedral la, anvan, kòm m pa konn reyalite, paske m pa al Pòtoprens lontan. Bò katedral, plizoumwen lè w ap pase nan zòn sa a, ou wè se yon zòn ki gen mouvman, te gen yon pakèt moun k ap vann devan. Se lafwa dènyè, gen yon moun k ap di m, tout zòn sa yo se pye bwa ki leve nan zòn sa yo. Men, ou konnen, misye fin di m sa, m fè yon pakèt tan rete ap reflechi. Bò katredal, wi. Bò katredal, se de pa ou fè ou rive devan Palè Nasyonal, wi. Alò, e pa paske nou kretyen pou nou pa konprann reyalite nou. Divizyon an te nan nou depi anvan nou konvèti. Nou vin konvèti avèk tras divizyon an. E gon bagay moun yo pa konprann nan rejenerasyon. Nan rejenerasyon, se lespri w ki renouvele. Men nanm ou rete chanèl. E sa k fè se lavi kretyèn se yon lit li ye. Depi w pa dakò pou batay, ki bagay ki moute nan lespri w, w ap di, oh, sa k ap monte nan lespri m la? Ou poko nan batay, non? Bon, dabò, ou plis pale nan lespri w ke ou pale nan bouch. Tout tan sèvitè ap preche la, nou tout ap pale. Ou konprann mesaj la yon jan, chak moun konprann. Bon, konsa k pase, lorsque la voix de Dieu parle, gon sèl bagay ki enpòtan, se resevwa epi pratike. Nou bezwen batay kont espri divizyon. Ann nou kanpe, byenneme. Gon bagay m t ap di lafwa dènyè, si tout legliz ki gen te di, bon, ann fè yon feso, ann mete yon komite pou chak legliz, chak mwa, plizoumwen, voye yon ti lajan. Si nèg pa t ap vòlè lajan sa, monchè, legliz t ap fè anpil bagay ann Ayiti. Men, ou konn sa k dwòl la? Menm ak yon frè parèy ou, ou pa ka tante fè yon biznis. Lè w konn lajan an la, lajan an kraze. Mwen menm, m viktim, m viktim, byenneme, de sa. Fè, m pran yon desizyon, afè fè biznis a moun, se fini. Paske yo chante antèman m. Chante antèman m, byenneme. Oh, nou dwòl. E nou tout gen Bib nan men nou. Menm yon biznis nou pa ka fè ansanm. Nou youn kraze lajan. Sa, fò nou lite kont sa. Fò nou lite kont sa. Ti mesye chante kantik sa menm. Sou latè, menm lè nou depouvi, men nou gen Bondye. Bondye se pi gwo richès li ye. Pi gwo richès. Li reprezante kay, li reprezante lajan, sesi, sela. Byenneme, fò n batay pou nou ini. Se yon lit li ye, fò n ini. Menm lè w wè nèg la ba w move repons, pa okipe l, obligasyon, fò n ini. Fò n ini. Anpil fwa, gen nèg ki pale mal avè m, m pa tankou m konprann yo. M pa tankou m konprann yo, men sa ki enpòtan, fò n avanse. Obligasyon pou n avanse. Je suis un soldat. Ban m yon nòt ki ka bon pou mwen, ti mesye. Nimewo 19, glwa la yo. Nous serons couronnés après la bataille, bien-aimés. Je suis un soldat de moi, disciple de. Konpa, konpa, ti mesye. Je suis un soldat de moi, disciple de l'agneau. Sans peur, je confesse ma foi en Jésus, nom si beau. Nous serons couronnés après la bataille. Nous couronnera que nul ne défaille. Nous serons couronnés après la bataille dans tes plus saintes. chita, fè yon ti kanpe, pou nou kapab fè priyè sa. Éternel notre Dieu, nou chante, nou siwan kouwone. Après la bataille, après de dures batailles, après tant de luttes, oh, nous serons couronnés. Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Seigneur, nou apwoche devan avèk Legliz de Dieu dans le salut, ke ou te rele m yon jou e ou te ban m tout enspirasyon sa yo. E jodi a, rezilta ki genyen, se ou menm ki fè nou genyen yo. Menm jan ou te priye, ou te mande papa w pour que l'église soit un, pou ke disip ou yo te kapab rete dans l'unité. Seyè, nou pafètman konprann. Nou pafètman konprann. Advèsè a travay anpil pou ke nou kapab toujou divize. E pawòl ou di nan Matthieu chapitre 5, un royaume divisé ap detwi. Yon wayòm divize pa la pou lontan. Et c'est pour cette raison, ce soir, youn nan prèv ou va fè, ki fè tout moun va konnen se ou menm ki te rele m vre, se lè nou fè yon sèl. Se lè advèsè a vini pou divize nou, epi pou nou reziste, e pa la pawòl. Senyè, kontrekare tout fòs ki vle pòte la divizyon. E ke lonksyon ou depoze anndan m kanpe tankou yon flam de fe kont tout fòs ki kanpe pou kreye la twoublaj e nou aneyanti tout espri divizyon dans le nom de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus, nous sommes plus que vainqueurs. L'amour va régner. L'amour va grandir. Nou youn va dakò sipòte lòt. Cher Seigneur, c'est pas facile du tout. Disip yo rive nan yon stad kote yo di, Père, augmente-nous la foi. Paske disip yo, Jezi te mande disip yo pou fè bagay ki, ke disip yo te wè difisil, paske ou di disip yo, otan de fwa yon moun fè w yon bagay, epi moun nan rekonèt sa l fè a pa bon, Jezi di se pou nou padone san mezi. Pa gen yon nonb de fwa pou nou padone. San mezi, se pou nou padone. Esprit de pardon. Le Sentespri vini avèk espri de pardon. Men, anpil fòs anpeche nou avanse. Men, s'il te plaît, Père, tout sa k difisil nou pa ka fè, nou mande w, Senyè, kenbe men nou. Leve men w avè m. Kriye aprè mwa, Senyè, kenbe men mwen. Menm lè lachè pa vle, ke lespri w fòse m. Ke lespri w fòse m. Ke lespri w egzije m. Ke lespri w egzije m. Ke lespri w sezi m. Ke lespri w pouse m. Ke lespri w pouse m pou m fè sa li menm li vle. Non sa mwen menm mwen vle, men sa Lespri Bondye vle. Èske w resevwa l? Èske w resevwa l? Èske w resevwa l? Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Allez en paix. Dimanch maten, n ap tann tout moun. Abiye byen bwòdè, vin beni. Vin pase moman. Alelouya. A 9h30. A 9h. S'élève, qui s'avance obtiendra. Criez démenti, démenti, je suis l'enfant. Et c'est lui qui me défend. Donc en route, point de doute, de pièce. Près du trône, la couronne attend les vainqueurs. Nul qu'on s'élève, dit-il. M ap moute mòn nan pa do, san gade dèyè, avèk Jezi m ap rive. Kep, kep, kep. M ap monte mòn nan pa do, san gade dèyè, avèk Jezi m ap rive. M ap monte mòn nan pa do, san gade dèyè, avèk Jezi. M ap monte, m ap monte, m ap monte mòn nan pa do, san gade dèyè, avèk Jezi. Pa gen yon lòt lanmou ki pi fò pase sa. Mesye, jwe! Yon nonm gon sèl pitit, li ba yo touye. Se te sou bwa Kalvè san li te koule. Yon san si presye li fè m yon lòt moun. Mesye, pa gen yon lòt lanmou ki pi fò pase sa. Yon nonm gon sèl, yon nonm gon sèl pitit, li ba yo touye. Se te sou bwa, se te sou bwa Kalvè, san li te koule. Yon san si presye. Woy, Jezi fè m yon lòt moun, o, Jezi fè m. Wi, Jezi fè m yon lòt moun. Wi, Jezi fè m yon lòt moun. Jezi fè m yon, Jezi fè m yon lòt moun. Jezi fè m yon lòt moun. Chwe, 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 chwe. Danse devan Jezi. Jezi fè m yon lòt pou nou. Jezi fè. Jezi fè m yon lòt pou. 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 Jezi fè m yon lòt pou.